Vamos Haiti, nou prale Ayiti timoun, Ayiti, vamos Haiti, Haiti, que se puede. ¿No te gusta Haití? Haití, dile Haití, Haití, Haití. Que se puede. Muy bien. Vamos Haiti. Men lè nou rive, kòman nou pral fè salye granpapa nou? Di bonjou papa. Bonjou papa. Bonjou manman. Bonjou manman. Kòman ou ye? Kòman ou ye? Byen. Byen. Qué bueno, qué bueno. Mezanmi, mèsi Bondye m te gen vye frè sa. Ooh, si m pa t gen vye frè sa ki te pou ede mwen, m te pran nan cho. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. M ta swete tout bagay pase an byen, tout bagay pase an byen pou ti kè a fin achte la, pou m ale. M ranje tout afè. Timoun, nou prale Ayiti, nou pral wè bèf, cheval, bourik, la vaca. Si? Si, la vaca dice Mou, muy bien. Bèf, la vache. Kòman nou ye la? Nou anfòm, wi. Kòman están? Tout bagay byen pase. Kòman w ye? Kòman w ye? Ouh! Nou prè pou n al Ayiti la? Apa n gentan prè, je malèt, valiz, tout bagay. Wi, sa se pa sa se pa Mali. Ouh, para ir a Haití. Wi, nou prale, tout bagay ok. Esa es tuya, Malia, sí? Ouh, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Entonces vamos a Haití. Entonces, así. Haití. ¿Qué va a decir? Haití, vamos, vamos, vamos a viajar a Haití. En el auto, no sé. En el avión y en el auto. Sí? Ya. Timoun yo tèlman kontan pou nou vwayaje la. Al Ayiti vrèman. Oh, men mwen, m anvi wè Jacques, m anvi wè Jacques. Sa w di m la, epi pwoblèm pi rèd, manmi. Kòman pwoblèm pi rèd la? Bon, kòb kont, kisa, ki pwoblèm ki gen? Non, pwoblèm mwen se pou sa. Dayè m pa konnen kilè frè Jacques se, byen sûr la, kilè frè Jacques se nouvèl li pa fè, frè Jacques pa t konn sa, paske si frè Jacques te konn sa, frè Jacques t ap voye omwen on ti kòb pou nou peye otèl, frè m. Wi, paske yo fè m konnen nan ajans lan, pou on moun vwayaje kounye a, nenpòt, sa vle di nenpòt se Ayisyen w ye, ou sipoze genyen kòb otèl omwen, konbyen jou ankò? 14 jou. 14 jou otèl. Prezidan peye l pou nou. Non, sa vle di ou sipoze desann avèk kòb. Konbyen kòb konsa? Bon, ajans lan di m, li kwè ke jou otèl más o menos peye 400 dola, men 400 dola, 400 dola ayisyen. Oh, 400 dola ayisyen? Wi, 400 dola ayisyen. Ou sipoze gen 400 dola pa jou pou peye. 400 dola Sa k pi rèd lan, m di non, se lakay mwen m prale. Ou wè sa m di w la? M di se lakay mwen m prale. M pa bezwen otèl. Yo di non, se yon lwa menm. Sa vle di, pou yo vann ou tikè a, ou sipoze gen rezèvasyon otèl la nan men w. Chaje. Kounye a, an tou la, kòb la pa kont non? Non, pa kont, sa vle di, rezèvasyon ke m te fè a, m oblije fè yo anile l, paske nou p ap ka ale ankò. Timoun, nou p ap ka vwayaje, no puede viajar. Hans, no puede viajar. No puede viajar. Mali, no puede viajar. Haiti. Mama, Ebyen, Frantz, de tout fason, ban m kòb la demen si Dye vle pou m voye pou Jacques. Vamos haciendo vivir en Chile, pues no se puede, mama. Hans, está triste? Ban m kòb la, Frantz. Eh? Apa timoun yo tris. Ban m kòb la pou m voye. Demen si Dye vle, de tout fason, sa m fè pou m voye pou fè kisa? Pou m voye kòb Jacques la ba li, l ap mande m pou m fè kisa? Madanm sa fòl. Kòman sa? Pou voye kòb bay Jacques. Kòb Jacques la pa pou ou non. Se kòb mesye a voye prete m. Jacques se frè nou, tande. Jacques se frè nou. Jacques konprann sitiyasyon yo. Kòmsi jan ke n ap viv nan moman la, ok, li t ap fon frè pou nou pou n te desann Ayiti. Men kounye a bagay, non, rele Jacques, tande cheri. Fò n voye kòb la tounen, kòb moun yo pa pou ou, kòb la pa ka bèl, oh oh. Tande, rele frè m, pale ansanm avèk frè m, di frè m. E linèt sa a? Kilè w achte l? Nan menm kòb la, nan kòb la. Dayè ou konnen kisa, oh bon Ayiti m ta prale cheri. Ah, ou gentan ap fè acha sou tout nan kòb moun yo. M wè sa yon orijinal Ray-Ban epi m tou ba l, ou pa wè jan l fè m byen gade pou wè. Gade pou wè jan l fè m byen. Lòt la pran kòb malere a, l al achte Ray-Ban linèt. Frantz, li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Ban m kòb la pou m voye bay malere a, ban m kòb la, a rele Jacques la. M p ap rele Jacques, ban m kòb la. Rele Jacques, di Jacques nou p ap ka desann akoz de kòb otèl ke nou pa gen. M pa gen pwoblèm, m ap rele Jacques, men ban m kòb la pou m bay Jacques Frantz. Ban m kòb Jacques la. Oh oh. Konsa nou pral fè shopping ansanm avè l. Nou pral fè shopping. Pa gen shopping. Nan bagay maladi sa la. Men la cheri. Nan bagay maladi sa la pa gen shopping. Bon kòb moun yo. Konbyen tan m gen sa yo la? Men, konbyen tan m gen sa yo? Men, gade sa. Sa konbyen tan sa genyen? Avè m, m t ap oblije, m t ap al Ayiti avè l, konbyen sa, konbyen tan sa gen? Men fò m chanje yo, man. Li te mèt te gen 50 an, bon kòb Jak la pou m al avè l. W ap chanje l al travay pou fè kòb ou. Bon kòb mesye a m voye ba li. Antouka, rele frè m, gade. Wè, sa m ta pral avè w. Antouka, rele frè m, di frè m nou p ap ka desann ankò. Ou renmen jwe twòp. Sispann jwe, se granmoun ou ye, ban m kòb la pou m voye bay Jak. Pa fè bouch mwen long, ban m kòb, ban m kòb la. Ban m kòb la. Nan moman maladi la, pa gen shopping ki pral fèt. Ban m kòb mesye a m voye ba li. Men kowona pa touye nou, fò nou fre man, fò nou fre cheri. Fò nou fre. Oh, dja, ok. Nou pral achte rad, shopping, dja. Nou pa pral Ayiti ankò. Dayè m te a gon frè k t ap fè makak, m kite Ayiti pou li nèt. Ou renmen jwe, mwen menm m p ap jwe. Fò w ta pase sou fyèl mwen pou w ta ban m kòb Jak la. Cualquier dólar, habla, habla, cualquier dólar. Quiere ir a Haití, quiere viajar, ahora, ya, mañana, mañana. Ya, entonces pone la chaqueta para antes. Mali. Anda al dòmi, mi amor. Pase, al dòmi. Al dòmi, ya. Mali, mama, al dòmi. Pase, al dòmi, ya. Si, Mali. Mali. Mali, saca el zapato. Mali, a dormir, ya, mi amor. No puede viajar porque falta plata. Hay virus, Haití. Hans, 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 ve. Hans, mírame, a dormir, sí? Quiere dormir ahora? Mali, quiere dormir ahora, mamá? Eh? Quiere viajar otro día. Ah? Quiere viajar con mami? Mesye, se la pou nou wè reyalite lakay la wi. Menm timoun nan li fèt nan peyi blan. Se la lonbrit li koupe nan peyi blan. Li menm anvi l depi yo pale l de Ayiti li kontan. L ap kontan pou l al lakay. Rasin ginen an, rasin peyi peyi zansèt nou yo te mouri kite pou nou. Ann swiv byen. Si gouvèneman lakay te regle yon bagay serye, jounen jodi a timoun sa yo t ap gentan nan lakou lakay. Men gouvèneman an pa regle anyen. Li pa pote fwi. Gade kòman timoun yo rete nan peyi blan y ap soufri. Yo ta byen renmen ale lakay tout bon vre, men gouvènman mande pou yo redesann nan otèl, san pa gen otèl leta finansye pou afè kowonaviris. Timoun nan ta byen renmen lakay, m ta swete nou chak grenn nan dyaspora toujou pale timoun yo de lakay, pale yo de kreyòl la, pa kite pa fè bak avèk lang nou. Lang zansèt la, se li menm se lang rasin ginen, rasin Lafrik, kote nou te soti nan peyi Lafrik yo. Ann kontinye solidarite avèk lang kreyòl, avèk menm dyaspora, nou menm ki nan dyaspora. Mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka toujou jwenn videyo pa w la. Sosyalis goch, pati goch nan lemond antye, n ap mobilize pou yon lang kreyòl, pou yon patri nasyonalis, sosyalis, pou nou tout wè moun tankou moun.